Gwo nouvèl, Prens Philip mari rèn Elizabeth la mouri a laj de 99 an. Prens Philip pran dènye souf li vandredi ki te 9 avril 2021 an. Sa fè kèlke semèn avan yo te etèn l akoz yon pwoblèm kadyak. Men kiyès ki Prens Philip la? Prens Philip fèt le 10 jen 1921 a Corfou, Palè Mon Repos. Philip Mountbatten, dik d'Edimbourg, fèt kòm Prens Philip de Grèce et Danemark le 10 jen 1921. Li se senkyèm pitit Prens Andrew de Grèce et de la Prensès Alice de Battenberg. Prens Philip fèt nan yon fanmi wayal de Grèce et Danemark. Lanfans Prens Philip pa t fasil ditou. Pandan l te bebe, te vin gen yon gwo tibilans politik nan peyi Lagrès. Yo te arete Prens Andre avèk lòt 5 gwo fonksyonè de gwo ran nan gouvènman an. E manman l te anba gwo siveyans. Larèn Victoria te aprann ke lavi Prens Philip te an danje, li te voye yon bato de gè pou al retire ti bebe a nan peyi Lagrès. Yon ti eklèsisman, Larèn Victoria d'Angletè se te grann Prens Philip. E Prens Philip ak Larèn Elizabeth se kouzen jèmen. Yo te mete Philip nan yon bwat ke yo te konn transpòte fwi pou sekirite l. Apre kèlke mwa, yon tribinal nan peyi Lagrès te egzile Prens Andre de pou lavi, li pa t ap janm ka tounen nan peyi Lagrès ankò. Bagay yo ta pral vin plis konplike pou Prens Philip. Fanmi an te demenaje al viv an Frans. Apre kèlke tan, manman Prens Philip te tonbe malad. Li te soufri yon maladi ki rele eskizofreni. Eskizofreni an se yon gwoup de maladi mantal ki fè moun nan fè alisinasyon e li fè moun nan pèdi kontak ak reyalite a. Yo te oblije etène Prensès Alice, la mère du Prince Philip, nan yon sant sikyatrik. Sa ki ta pral fè ke Prens Philip pa t ap janm wè manman l ankò pandan tout anfans li. Gran sè l yo menm ki se te Marguerite de Grèce, Theodora de Grèce et Danemark, Cecilia de Grèce et Danemark e Sophia, tout te marye ak de gwo fonksyonè nazi alman. Sa k ta fè ke yo kite Lafrans pou al viv ann Almay. E papa l te sove kite l pou al viv ak yon nouvo madanm li te vin genyen. Prens Philip ta pral rete li menm sèl nan mond lan pou yon ti kras tan. Lè grann li Victoria aprann sa, li te voye pran l lè l te gen setan pou vin viv avè l Wayòm Ini. Yo te enskri l nan yon lekòl ki rele Chimney, e l t ap viv nan palè a ak grann li, Larèn Victoria, e tonton li, George Mountbatten. An 1933, yo te voye l nan yon kolèj ki rele Schule Schloss Salem ann Almay. Lè pati Nazi a te kòmanse ap pran fòs, fondatè lekòl sa a, Salem Kulkhan, yon Jwif, te sove kite peyi Almay akoz yo t ap pèsekite Jwif yo. Li te vin etabli l ann Eskòs kote l te fonde yon lekòl ki rele Gordonstoun. Apre duizan nan lekòl Salem, li te vin elèv lekòl Gordonstoun nan. Lavi a te rezève yon move kou pou Prens Philip ankò. An 1937, gran sè li, Cecilia, mouri nan yon aksidan ayeryèn ak mari li ansanm ak de pitit li e bèlmè l. Philip nan moman sa a te gen 16 an, e li te asiste fineray la. An 1938, tonton li, Lord Milford, ki se te moun ki t ap pwoteje l voye zye sou li, te mouri ak yon maladi kansè. Apre l te kite Gordonstoun nan, an 1939, Prens Philip te antre nan Lamarin Wayal Britanik la. Li te batay nan Dezyèm Gè Mondyal la kont Alman yo, e an 1940, yo te nome l Gad de la Marin Britanik. Prens Philip te pase 4 mwa ap pwoteje yon konvwa ekspedisyonè ostralyèn nan Oseyan Endyen an. Li te kontinye ap monte nan lame britanik la. Le 16 jiyè 1942, yo te nome l lyetnan de navir, e an oktòb nan menm ane sa a, li te vin premye lyetnan. Li te patisipe nan anpil operasyon militè. Le 20 novanm 1947, li te marye avèk lerityè di twòn britanik la, la prensès Elizabeth. Pou l te ka marye, li te dwe renonse ak relijyon l lan e ak tout tit li te genyen de prens de Grès e Dànmak la. Bòpè li Jòj vi te ba l yon tit Son Altèz Wayal. Apre sa, li te nome l dik d'Edimbourg. An 1952, Elizabeth te pèmèt li prezidan komisyon ki t ap anchaje pou te kouwone l la. L'ascension d'Elizabeth au trône a soulevé la question du changement éventuel du nom de la maison Windsor à Mountbatten. Lè larèn Mari aprann sa, li te ensiste a Premyè Minis Winston Churchill pou ke yo pa t chanje non mezon wayal la. Sa te fè Prens Philip fache anpil. Li te deklare, Mwen se sèl gason Wayòm Ini ki pa ka bay pitit mwen pote sinyati m. Le vandredi 23 desanm 2011 lan, le Duc d'Edimbourg te engrese dirjans nan yon lopital, akoz li te santi yon gwo doulè nan lestomak li. Nan menm jou swa sa a, yo te soumèt li a yon operasyon anjyoplasti pou te debloke yon atè kowonè. Son retrè. Le 4 me 2017, Palè Buckingham nan te anonse ke l t ap pran retrèt li. Le 20 jen 2017, yo te etène l lopital kòm mezi prevantif akòz li te soufri yon enfeksyon. Malgre ak laj li, li t ap lite pou l te toujou endepandan. Li te toujou vle kondwi pou kont li e an 2019, li te fè yon aksidan. Yo te entène l de nouvo le 20 desanm 2019 lan nan yon lopital, men li te soti sen e sof. Le 16 fevriye 2021, le Duc d'Edimbourg te entène de nouvo nan yon lopital, lè l te fè konnen ke l pa t santi l byen pou prevansyon. Yo te konfime ke l soufri yon maladi non idantifyab. Li te fè yon operasyon kè le 16 mas 2021 an, yo te egzeyate l. Finalman, maten 9 avril 2021 an, li mouri a laj de 99 an, nan palè Windsor la, a sèlman 2 mwa ke l te manke pou l te konpli santyèm anivèsè l. Au moment de sa mort, il est devenu le troisième membre le plus âgé de l'histoire de la famille royale britannique, seulement après Princesse Alice ki te mouri a laj de 102 ans le 29 octobre 2004 et Elizabeth Bowes-Lyon, la reine mère, ki te mouri a laj de 101 ans le 30 mars 2002. Si w te aprann anpil bagay ak nou nan ti videyo sa, m ap mande w pa ezite abòne, kite yon komantè pou w di sa w panse.